Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, and ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. M konnen lè m te fèk kòmanse chanèl mwen an, mwen te di nou guys, mwen te gen pou m fè kout peny sa pou nou, pou m moutre nou jan mwen fè kout peny nan. M ap mete yon foto sou kote a pou nou wè jan mwen te gen kout peny sa nan tèt mwen. M te al nan yon maryaj avè l. Like, tout moun toujou ap mande m de kout peny nan, kijan mwen fè kout peny sa. And li vrèman long, ou wè jis ki kote l rive. Li rive jous la mwen. M ap mete perik la jodi a, but m te vle fè chou a pito, paske m wè chou a avèk zanno a, avèk mayo m pral mete a, li ale pi byen, so mwen fè chou a pito. Si w ta bezwen wè kijan mwen fè chou sa, rete branche. And anvan nou kòmanse, pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, pa bliye pou peze ti klòch la, bing! Tout moun nèt te vle konnen kijan mwen fè chou sa, ou wè jan li long, jan li long, jan li bèl. M te gen pou m mete perik la jodi a, but m pa t nan vle detanzantan ap bagay yon cheve, paske fò m ede makomè mwen jodi a. But si w ta bezwen wè kijan m fè chou sa, rete branche, and si w poko fè l toujou, abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, pa bliye pou kòmante pou ban m bon ti mo ankourajman, pou m ka kontinye fè travay la byen pou nou, ok? So, si w ta vle wè kijan mwen fè kout peny sa, an nou kòmanse. Ok, premye bagay n ap itilize, n ap itilize black spray, n ap itilize Gorilla Gel. Sa se yon jèl li ye, li fè cheve a byen kouche, byen rèd, ou p ap gon ti plim. N ap itilize 3 pake cheve, li rele Free Tress, Free Tress Deep Twist, ok? And n ap itilize yon pake cheve Bobby Boss, cheve sa m kwè li vann 2 dola, cheve moun fè ti lage. N ap itilize Got to Be, n ap itilize egwi kwochè a. And ou wè m ap bwose tèt mwen, m ap mete tèt mwen nan yon chou, and then m ap retounen. Nou tout konnen kijan pou nou met tèt nou nan yon chou, yon bagay byen fasil. So, kounye a mwen mete tèt mwen nan yon chou, sa m pral fè, mwen pral trese cheve a avèk cheve Bobby Twist, regilè cheve a. Sa se cheve menm moun fè ti lage, tout bagay sa yo nèt, 2 dola pake cheve sa vann. So, sa m pral fè, mwen pral trese anlè tèt mwen avèk cheve Bobby Boss la. Regilè cheve nou wè nan men m nan, 2 dola li vann. Kounye a sa m pral fè, mwen pral trese anlè tèt cheve mwen. And anvan ou fè li, bat pou bagay cheve a, pou fè enpe pi long, enpe pi kout, pou lè w ap trese cheve a pou ka trese li byen. M pa konnen kijan yo rele sa. Like, si w fè li jan l soti nan pake a, lè pou fini, pou fin trese ti rès cheve a, li p ap vle trese, paske tout se menm longè. So, bat pou fè yo chak on longè, pou lè w ap trese cheve a, pou cheve a rete byen, pou l ka rive jous desann. M pa konnen sa m ap di, guys, but kreyòl pale, kreyòl konprann. Ok, kounye a, m prale, m ap still bagay cheve a toujou, m pral trese cheve a avèk nan ti pòf ki anlè tèt mwen. And then m toujou di nou cheve m natirèl, depi nou wè jan ti boul la ye nan tèt mwen an, nou gentan wè cheve a natirèl. So, sa m pral fè la, m pral trese alonj la avèk cheve m, ok? Sa vrèman, vrèman enpòtan. Bat pou trese li byen, pou yon ti kal cheve pa soti ladan li, ok? Paske se nan cheve sa ou pral kwoche lòt cheve a mete, ok? So, nou wè m ap trese li. And mwen di nou sa ankò, guys, m konn fè cheve, ok? M konn fè cheve, nou pa egare, m al lekòl pou cheve. Anvan m t al lekòl pou cheve, m te konn fè cheve. M kòmanse fè cheve depi a 12 an. So, m konn kijan pou m fè kenenpòt stil cheve nan tèt mwen. Gen de lè se lezi mwen lezi. E sa k fè nou wè m pa fè anpil videyo cheve, but tout bagay sa m konn fè li. M ap bat pou m lage videyo perik la pou nou demen, paske tout moun bezwen konnen kijan mwen fè perik. So, m kwè m ka lage li demen. So, nou wè sa m ap fè, m ap just trese cheve a. Trese li desann, pran san ou pou trese cheve a byen. And then cheve, trese li sere wi, paske se ladan li ou pral mete kwoche a, ok? Paske fò cheve kwoche a ka rete ladan li. Paske si cheve a pa sere, cheve kwoche a p ap twò rete ladan li. So nou wè m ap trese cheve a, just trese li desann, trese li desann, trese li desann. Oh, lè m di w m gon gwo fontèn tèt. Se pa jwèt non, nou pa wont de sa. Ok, so nou wè m ap trese cheve a toujou, nou prèske fini. trese li desann. Nou wè jan m ap trese li, paske si nou pa t fè li pou enpe pi long, enpe pi kout, nou pa t ap rive lwen konsa, ok? So, trese cheve a, pran san w pou trese cheve a. And nou wè mwen fini, nou wè jan cheve a ye. So, m ap fè yon ti fikse li, m ap fè yon ti stil. Nou fini, so sa m ap fè, m ap mare tèt mwen. M te mare tèt mwen pou yon 5 minit, and then m pran yon ti elastik, ok? Paske ti pwent cheve a, nou pral koupe ti pwent la. M pran yon ti elastik pou m mawonnen ni nan ti pwent cheve a, and then m pral pran yon kouto pou m koupe ti pwent la, sa m pa bezwen, ok? M koupe li. And then nou tou fini. Sa m ap fè kounye a, m ap retire mouchwa nan tèt mwen. Kounye a, nou pral kwoche cheve a nan braid la, ok? Nan ti lage a, nou pral kwoche cheve a ladan, ok? And mwen montre nou ankò, cheve a rele free tress braid, ok? Li rele deep twist. Stil la se deep twist. So, m kwè li te 22, ok? M kwè m te gen yon pake, m te gen yon pake 18, and then, but se 22 pou achte, ok? 22 inch. So, kounye a nou wè sa m ap fè, m ap kwoche cheve a ladan, lè m fin kwoche li ladan, mwen mawonnen ni, ok? And e pa achte m pa ka achte lòt cheve a non, but jan m bezwen pou l boufte, pou l long, pou l desann nan, stil sa, li pi bon pou mwen, and m pa kache di w, li pi cheap tou, ok? Paske pake cheve a vann 7 dola, and mwen gen 3 pake. Si se cheve brezilyen m ta pral achte, m ta pral achte 2 bundle 30 inches, m t ap nan menm 100 konbyen dola. So, nou pa egare, guys, nou gon pi jan fasil pou nou fè cheve a. So, nou wè m ap just kwoche cheve a ladan, kwoche li, w ap kwoche li nan tout cheve a. Nan tout ti lage w ap kwoche li, ok? And then, si w wè w ap kwoche li, ou wè li gentan boufte, pa mete ladan toujou. But w ap kwoche li nan tout cheve a nèt, ok? So, nou wè sa m ap fè, m ap just kwoche cheve a ladan. Kwoche li ladan, kwoche li ladan. And m pa kache di nou, guys, nan ti lage a, m pa twò mete anpil anba, paske w konnen cheve a long. Sa m ap kwoche ladan nan li long anpil, so mwen pa twò nan ti pwent anba, ou pa bezwen mete twòp anba. Si w vle, ou ka kòmanse pi wo nan anba, ok? So nou wè jan m ap kwoche cheve a ladan, cheve a kòmanse ap boufte, byen bèl bagay. M ap just kwoche li, ok? Depi w konn kijan pou kwoche, and si w pa konn kijan pou kwoche tou, mwen gen yon videyo de sa, al chache li sou chanèl la, w ap wè kijan pou kwoche. But se yon ti bagay byen, byen fasil, ok? Ou just kwoche cheve a ladan ni. M kwè li te pran m 30 minit pou m fè tèt mwen, yon ti bagay byen fasil, ok? Byen fasil, just kontinye kwoche cheve a ladan ni, moute tout anlè, tout anlè a nèt wi, w ap kwoche cheve a ladan, ok? So nou wè m ap kwoche cheve a toujou. Menm bagay. Bagay byen, byen, byen fasil. And then si nou ta bezwen fè yon lòt kwoche videyo, fè mwen konnen sa, mwen pa mind pou m fè pou nou. M konnen videyo sa li te gon ti tan depi m di m ap fè li, but nou konnen m pa ba nou manti, depi m di m ap fè yon bagay mwen fè li kanmenm. So, kontinye kwoche cheve a, guys. Lè m di w lè m fè chou sa, depi m al yon kote pitit, tout je se sou mwen. Yo renmen cheve a anpil. M t al nan maryaj avè cheve sa. Sa premye fwa m te fè cheve a, m al nan maryaj avè li. Ok, ban m stop pale. Kounye a, nou wè sa m fè, mwen mete yon bò cheve a nan yon lòt bò paske te gon pati ki potko gen cheve. So kounye a, sa m ap fè, m ap mete cheve ladan li paske m bezwen pou anlè a boufte, ok? Ou pa bezwen pou anlè a twò plat, fò li boufte. And then nou konnen m gon gwo fwontèn tèt, m pa wont pou m di sa, nou ka wè li nan videyo a. But m pa kache di w, like, m kòmanse itilize, m te achte lwil Hey Nana a nan men li, m wè bò tèt la kòmanse vini, so, mèsi Hey Nana. M ap vin jwenn nou toujou. So, guys, nou wè sa m ap fè, m ap kontinye kwoche cheve a, kontinye kwoche cheve a. And m di nou, lè nou kwoche cheve a, make sure nou mare li, ok? Paske nou konnen cheve sa swa, si nou pa fè yon ti mare li, nou wè jan m ap mare li, gade nan videyo a n ap wè. Paske cheve a swa, si w pa mare li, li ka demare, ok? So, ba li yon sèl mare, nou wè jan m fè li, m vire li de fwa, and then mwen just rale li, ok? Byen easy, byen fasil, nou prèske fini, guys. Nou prèske fini, m di w 30 minit li pran m pou m fè cheve mwen. Kounye a m kwè nou tou fini, nou wè jan cheve a boufte, jan tout bagay bèl. Kounye a sa m pral fè, m pral pran ti cheve, ti cheve nan cheve ti lage a, m pral mawonnen li nan anlè a, ok? Ou, se sa ki pral fè cheve a bèl, ok? Mawonnen li, Pran ti cheve a, mawonnen li, mawonnen li nan tèt ou, and then lè w fini avè ti pwent la, lè se ti pwent la ou rete, w ap pran yon egwi, and then pou w tache li, ok? Nou wè mwen prèske fini, mwen pa t mete egwi deyò, m leve m al pran yon egwi. Kounye a mwen pran egwi a, m ap tache ti pwent la, ok? Nou wè jan lè tèt la byen bèl, nou wè jan li bagay nan tèt mwen, so se sa ou fè, ou pran ti cheve apa, ou te ka pran nan sa k nan tèt ou a tou, but cheve sa twò swa, so e sa k fè m di w pran cheve ti lage a, ou mawonnen li, mawonnen li, mawonnen li, and tache li avèk epeng. Kounye a mwen fini guys, nou wè mwen fini avèk chou a, chou a byen long, sa m ap fè, mwen pran on ti sizo, m ap taye ti pwent yo tou piti, ok, m ap layer cheve a, and kounye a Melisha, nou konnen fò l antre, fò l fè ti stil li. Kounye a, m pran ti bing nan, bing sa nou ka achte li nan Elegant, ok, li se on clip and bing, sa vle di ke ou ka just atache li nan tèt ou, li tou vin avè ti bagay pou atache li. Sa m pral fè, nou wè mwen atache li anlè, mwen boure li anlè anvan m tache li, and then li gen de ti ba, de ti bò anba pou tache li, and then mwen mete cheve sa nan vlog deja, ok, mwen mete clipping bing nan nan vlog m te fè, m t al nan store cheve, m moutre nou clipping bing m te achte a, and then men cheve a tou guys, gade m non, gade jan m bèl, gade jan m gentan bèl. Pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, pa bliye pou peze ti klòch la, bing! Pa bliye pou peze ti klòch la, so ke nenpòt fwa mwen fè yon videyo pou l vini nan, pou notifikasyon vini nan telefòn nou.